M ap salye tout telespektatè, tout moun, Radyo Tele Ginen, TNH, tout moun ki prezan ansanm avèk nou. Jodi a se premyè me, se fèt agrikilti. Se avèk yon fyète pou jodi a nou reyini ansanm pou nou al plante de twa pye bwa, paske nou panse ke plante yon pye bwa. Pale nou enpe de ansanm de moun k ap patisipe ladann nan. Nou wè gen timoun la ki akonpanye nou Ayiti Toma. Bon, jodi a se yon inisyativ Ayiti Toma. Pwodui l anpil. Anpil, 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 anpil. Nan Kenskòf la, nou pwodui anpil kafe e kafe Kenskòf la, pa rapò avèk lòt kafe yo, pa rapò a altitid pa nou an, kafe Kenskòf la se youn nan meyè kafe ki genyen. Youn nan meyè kafe, sa k fè w di meyè kafe? Se paske kafe pa nou an, li gen yon gou estrawòdinè ke depi sou sant lan, w ap gentan wè se kafe Kenskòf li ye. Nan abitasyon nou ye la a, fon pale avèk nou de abitasyon an. Bon, isit la, la ou Le Sénat. Le Sénat, se Le Sénat kay Jean Paul, se yon espas kote nou fè, kote nou resevwa moun ki kapab vin pase jounen, vin fè camping, moun ki kapab vin. Paske dwa ti. Viv Ayiti Toma! Viv!